Oh, Marco, m wè w chita la, w chita la, w pap fè anyen. Bon, ton gwòg di pou ou la, wi. Gwòg di? Yon ti bwason. Wi, non. Ou wè m pote l? Wi. M pa ka pote pou ou? Hein? M pa ka pote pou ou? M pa di sa. Ou toujou ap di m pa gen bòn nan kay la. Ou toujou ap di m pa gen bòn nan kay la. M pran tan m wè w pote l pou mwen konsa. Kòman sa? E pa pou anyen. E pa mari m ou ye pou m pa ka pote yon ti bagay pou ou? Men m te nan diskisyon cheri. Oh! Sa pase pitit. Nou gen nenpòt inèdtan depi nou fin fè diskisyon wap pale sa toujou. Sa pase, sa e pase wap pale la. Ou padone m? Poukisa? Hein? Poukisa? Pou sa k te pase a. M padone w. Ou mèt bwè, w pa bwè l. Non, m wè l yon ti jan glase anpil. Ou mèt bwè l. Glase, ou konnen m gripe. Glase. M ap tann li fè ti frèt. M di w mèt bwè l. Kisa gen la? M wè l ap fè ti kim. Ou wè l ap fè kim vre? On gwòg di m melanje l met on ti chanpay ladan e sa k fè l fè kim nan konn chanpay renmen fè kim. Ou mèt bwè. Tout bagay fini? Tout bagay fini cheri ou mèt bwè. Bon apa w pa bwè menm bagay avè m. Ou te ka Kisa w ap bwè la? Kleren pa w la pi fò. M renmen diven m bwè m pa bwè bagay ki twò fò. E sa fè ou wè pa m nan e diven l ye. Non m pa di sa pou anyen non boo, e papa 2 pitit ou m ye. Men nou gen gwo jèn gason ki pral gen 10 an. Men sa k pale anpil konsa. Non, pou pa panse yon bagay, e pa pou pa panse yon bagay tou mwen di w sa kon W ap doute konsa, kòman sa? Doute pou kisa? Bon madanm mwen nou gen nenpòt 2 pitit. Bon dat m pote bagay la pou ou la ou poko janm bwè l non. Kòman? Kounya èske m gen 2 pitit avè w, ou pa wè gwosè pitit nou? E 10 ans wi premye pitit mwen. Men bwè sa non m pote pou ou a pa fèm konfyans. Map bwèl non m konn gen gòj gòj mwen ap fèm mal. Bon mwen menm mwen ap bwè pam nan. Paw la banm wè. Paw la genlè pa glase anpil. Ah paw la di vin cho wi. Gade goute pam nan pou wè. Mwen. Ou wè paw la? Paw la cho. Se vre paw la m tap gentan bwèl wi. Goute pou paw la. Hein? Goute pam nan pou wè. Bon sa Marco ap fèm nan. Goute pou wè. Mwen gade ou pa fèm konfyans. Kòman m pa fè w konfyans lan? Kòman fè m bon m pote yon bagay pou ou e nan bouch mwen wap mete l? M goute l deja wi. Kote w goute l la? Men m ba w kote w goute l la non poko met bagay la nan bouch ou non. Ou pap wè ou wè nan bò sa l te moute? E vre wi. Gade Marco pa fè m konfyans. Non oh oh bwè l glase, paw la pa glase. Èske bon. Bon ou pa fè m konfyans epi wap nan diskisyon. Lè nou pa fè fi konfyans konsa e diskisyon ou pa fè avè fi a wi. Kòman? Kòman pa fè w konfyans la? Bon m gen 2 timoun ak bon ok Men bwè sa! Men poukisa w pa vle bwè l la la menm? E pa anyen ki fè m pap bwè l. E pa bwè m pap bwè l. M pa dòmi pote yon bagay mwen m pap bwè l. M poko janm sezi konsa.